Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Se pou Sentespri, Lespri, Lespri Senyè Jezi Kris Sovè nou an, vin sou lavi nou tout k ap patisipe nan live sa, nan emisyon sa. Menm ke ou ap gade emisyon sa an reta, pa gen pwoblèm. Si w ap patisipe nan emisyon sa, mwen detèmine nan non de Jezi, konsa, resevwa lespri lapè a. Lapè ke Sentespri ap ban mwen, mwen detèmine ke nou tout resevwa menm kalite lajwa. E lè mwen pataje pawòl Bondye avè nou, Bondye va ban mwen lapè tou. Tank n ap pataje tou sa ki Bondye te ban nou, se tank n ap resevwa plis ak plis tou sa ki Bondye te ban mwen. Mwen detèmine ki nou tout ap resevwa nan menm jan. Se pou Sentespri vin pou fè nou nou konprann, pou vin pou reyalize vwa Bondye, ki ou vin pou konprann vwa li, pawòl Bondye, vwa Bondye gen pouvwa. E Bondye separe tou sa ki mal sou tou sa ki byen. Jezi te di ki tout bagay va pase, men pawòl li pa janm pase. Pa janm febli, paske pawòl Bondye va konfime, va rive, va akonpli sou lavi tout moun ki kwè. Sou lavi tout moun ki kwè. E mwen vle pwofite m ap pale sou tout bagay sa yo. Mwen vle ba nou yon egzanp e ou va konprann ki sa vle di nou kwè. Jezi te di, moun ki aksepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, se moun sa a ki renmen mwen. E li te di, moun ki pa renmen m, li p ap fè tou sa m di l fè, tou sa nou tande m ap di. Se pa nan mwen yo soti, men se nan Papa m ki voye m lan yo soti. Lafwa enplike sakrifis, mezanmi. Se poutèt sa a ki Jezi te ba nou lavi l. Pou li genyen lavi nou, li te bezwen ba nou tèt li. Konprann, Bondye Papa te genyen konfyans tèlman ki li te ba nou sèl pitit li. Pou nou vin konkeri lavi ki p ap janm fini an, e nou vin tounen pitit pou li. Lè sa a, Bondye se te premye moun ki te sakrifye. Jezi, Bondye pa t renmen nou atravè santiman. Non. Bondye te pwouve renmen li t ap genyen pou nou tout lè li te ba nou sèl pitit li sou kwa sou bwa Kalvè. E mwen vle ke nou tout konprann ke lafwa ap mache ansanm lanmou, renmen, renmen ak lafwa. Si w konprann tou sa ki vle di lafwa, w ap konprann tou sa ki vle di renmen. Si w konprann tou sa ki vle di renmen, ou va konprann tou sa ki vle di lafwa. Men sa ou bezwen konprann de bagay pou nou kòmanse mache nan prezans Bondye vrèman, pou w vin tounen yon lòt moun. Gade byen. Ann nou pale sou renmen paske tout moun konprann langaj renmen. Pa vre? Paske renmen, nòmalman, anpil moun ap panse ki renmen se tankou yo ap renmen lòt moun, yo ap panse, ala si mwen marye ak tèl moun, gade byen, moun gen yon bote. Oswa fanm ap wè yon gason ki gen yon gwo lestomak, yon moun, yon bèl moun. Lè sa a, majorite moun ap panse ki renmen se tout bagay sa yo. Konprann? Men malerezman, anpil moun ap, piske yo ap panse konsa, yo ap plase ak lòt moun, oswa yo ap renmen ak lòt moun, oswa yo ap marye ak lòt moun. E lè yo marye, apre yo marye, Apre yo pase akouche youn ak lòt, konprann, lè yo akouche youn ak lòt, lè yo gen yon relasyon seksyèl. Pa egzanp, lè ou genyen relasyon seksyèl apre ou marye, apre ou marye, sa se yon bagay diferan. Lè ou genyen yon relasyon seksyèl anvan maryaj. Konprann tout sa? Se pa enplike senpleman lachè, kò nou fizikman, men se lespri ak lespri, nanm ak nanm, kò ak kò. Sa se bagay sa a ki sa se si se bagay reyèl, se bagay vrèman. Konprann sa se yon maryaj. Maryaj, lè ou apre ou marye, ou va kouche ak madanm ou ak mari ou nan yon fason kòrèk. Men relasyon seksyèl pa enplike senpleman ke si yon moun, pa egzanp, si yon moun anvan yon moun marye, yo genyen relasyon seksyèl, anpil moun ap panse ke tout bagay sa yo, sa vle di renmen. Men se pa konsa, renmen vrèman se pa konsa. Paske si nou fè konsa nan yon fason pa kòrèk, sa pa enplike renmen vrèman, paske pa t genyen yon maryaj, pa t genyen, pa t konbine lespri ak lespri, nanm ak nanm. Sèlman kò ak kò. Men malerèzman, se sa k ap rive. Lè n ap pale sou renmen, majorite moun ap panse sou tout bagay sa yo. Yo ap panse sou relasyon seksyèl, yo ap panse sou emosyon, yo ap panse sou santiman. M ap twouve nou tout ap konprann tout sa m ap di nou. Men renmen, se pa konsa. Renmen, Bondye te di sou pawòl li, ke se nan menm jan nou bezwen demontre devan prezans li, nou bezwen demontre yon kalite renmen pou Bondye, nan menm jan li te demontre renmen pou tèt nou, pou nou. Konprann lafwa enplike sakrifis, renmen enplike sakrifis tou. Sakrifis m ap di nou, sa vle di nou nye tèt nou pou nou fè Bondye plezi. Pa egzanp, lè ou marye, lè ou fè yon alyans ak madanm ou oswa ak mari ou, sa se yon bagay espirityèl, se lespri ak lespri, nanm ak nanm, epi kò ak kò. Se menm bagay ki te rive ak Adan e Èv. Lespri ak lespri, nanm ak nanm, kò ak kò. Lè sa a, de yon moun vin tounen yon sèl. Yon sèl. Sa se yon maryaj ke Bondye vle ke nou tout vin pou genyen avè l epi sou latè menm, pou nou vin konprann renmen Bondye pou nou. Li te ba nou lespri l, nanm li, epi kò li sou kwa, sou bwa Kalvè, pou nou. Lè sa a, ou ap konprann ke renmen, sa vle di nou bay. Se pa senpleman kò a, lachè, oswa kèk gwo anvi. Men renmen, sa vle di ou fè yon alyans ak yon moun pou toutan. Pou toutan. Panse w, panse w tankou panse l, kè ou tankou kè l, kò ou tankou kò l. Konprann? Sa se renmen Jezi vle n ap mache nan prezans li konsa. Li te di moun ki aksepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, konprann sa se yon, ou bezwen nye tèt ou pou ou obeyi l, se moun sa ki renmen mwen. Se pa moun k ap santi renmen pandan yo anndan yon legliz, se pa yon renmen yo ap genyen nan moman yo ap chante pou Bondye. Non, se pa senpleman konsa. Renmen, sa se yon bagay pou toutan. Pou toutan. Anndan legliz, deyò legliz, nan toupatou ou ye. Sa se renmen vrèman, renmen Bondye. Epi renmen Bondye vle n ap demontre devan prezans li. Nou bezwen delivre tèt nou 100%. Lespri ak lespri nou, nanm nou ak kò nou. Èske w konprann? Èske w konprann sa m ap di w la? Sa vle di ke renmen, sa pa enplike santiman. Renmen Bondye pa enplike santiman. enplike tout estrikti, trinite ou genyen, trinite ou genyen ak trinite Bondye. Bondye se Papa, Bondye se Pitit, e Bondye se Lespri. Nou se lespri, nou se nanm nan, e nou se kò a. Nou se yon trinite tou. Lè sa Bondye vle nou delivre tout bagay. Men l ap ban nou tout, tout, tout sa li ye. Sa se yon bagay ekstraòdinè. Soti nan moman w ap konprann tout bagay sa yo, w ap fè yon kontra, yon kontra ak Bondye, yon alyans ak Bondye, mezanmi, tout bagay va soti byen. Sa se lafwa ke Bondye ap vle n ap demontre devan prezans li. Bondye ap ban nou konpreyansyon konsa. Bondye revele grandè sa a pou nou vin pratike l chak moman sou lavi nou, kit nan moman bon, kit nan moman traka, nan difikilte, nan dezè, nan mitan pwoblèm. Nou bezwen gen yon alyans ak Bondye, e Bondye ap pwoteje moun ki gen yon kontra avè l. Pa gen dout sou sa, mezanmi, pa gen dout sou sa. Bondye ap pwoteje, Bondye ap voye pwoteksyon. Bondye, li evidan, Bondye ap gide. E Bondye ap pèmèt n ap pase pwoblèm, difikilte, nou pase nan dezè espirityèlman, pou nou vin pou devlope yon kominyon meyò avè l. Konprann? Paske tank n ap pase prèv ak Bondye, se tank n ap fòtifye tèt nou, n ap mache nan prezans li nan yon fason kòrèk, plis ak plis. Se menm bagay ke apot Pòl te di. Apot Pòl te di ke li t ap genyen kè kontan atravè prèv Bondye, paske li te di, lè li t ap mache fèb, an reyalite, li t ap mache nan pouvwa Bondye a, paske Bondye, pouvwa Bondye a va aji sou kò nou lè n ap mache fèb, si n ap mache nan prezans li. Se petèt sa a ke ou deja fè lekti nan Ezayi 53 nan vèsè 10, li te di, men se te volonte Bondye, yo te kraze l lè Bondye t ap pale sou Jezi. Men se te volonte Bondye pou yo te kraze l anba soufrans konsa, pou l te bay lavi l, pou Bondye te ka padonnen peche nou yo. Lè Jezi te sakrifye tèt li sou kwa, sou bwa Kalvè, Jezi te genyen anpil nanm sou lemonn, anpil moun k ap tounen pitit pou Bondye. Konprann, moun ki vin tounen pitit Bondye, gras a Dye, atravè sakrifis Jezi te fè. Lè sa a, mezanmi, tout zanmi m yo, renmen se sa. Renmen, sa vle di ou bezwen bay. E lè n ap pale sou bay, nou pa pale sou bay fizikman senpleman, men se ou nye tèt ou 100% en favè yon moun ke ou renmen l. E lè ou ap aji konsa, ou ap demontre renmen. Èske ou konprann? Èske w ap konprann tout sa m ap di nou? Bon, lafwa se menm jan. Lafwa se menm jan. Lafwa, se pa ou ap di, mwen kwè, mwen kwè Bondye egziste. Pawòl Bondye di nan liv Jak, chapit 2, epi vèsè 19, ou kwè gen yon sèl Bondye, ou fè byen. Demon yo, demon yo, tou yo kwè sa. Men k ap tranble, se tèlman yo pè. Konprann? Men, li evidan ke tout move lespri ap kwè, men se pa nan sans pou obeyi pawòl Bondye. Mezanmi, mwen vle retire kòmantè nan rezo sosyal la pou pa twonpe ou, pou pa anpeche ou ou konprann meyò. Gade byen, lafwa, mezanmi. Nou tout genyen l. Nou tout genyen lafwa. Konprann? Nou kwè ke Bondye egziste. Egziste anpil moun ki ate, yo ap di, mwen pa kwè nan Bondye. Men jiska moun, enkli moun k ap di yo pa kwè nan Bondye, yo kwè tou. Paske kijan yon moun ka doute yon bagay ki pa egziste? Konprann? Yo se ate ke p ap itilize entelijans. Yo ap itilize sèlman emosyon. Kwè nan Bondye, se pa emosyon, se pa santiman. Nou deja pale sou tout bagay sa yo. Kwè nan Bondye, Ou gen konfyans nan Bondye, ou fè konfyans nan Bondye, enplike ou nye tèt ou pou obeyi tou sa ki ekri nan Bib la. Konprann? Lè Jezi te di, moun ki aksepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, se pa senpleman nan bouch. Se pa ou senpleman nan bouch. Se pa senpleman nan bouch. Se pa, li te di moun ki aksepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, se moun sa ki renmen mwen. E li te di konsa, moun, li te di, Papa m, Papa m va renmen moun ki renmen mwen. Mwen menm tou, m a renmen l, epi m a fè l wè mwen. Gade byen, mezanmi, èske ou deja imajine Senyè Jezi? Se sèl fason pou ou genyen konviksyon, pou ou genyen lasirans Bondye egziste, se lè Jezi posede tèt ou. M ap pale sou tout bagay sa yo, paske mwen te fè eksperyans konsa ak Bondye. Jezi te posede m nan tan lontan. Men se pa paske mwen te yon moun bon, non. Mwen t ap mache nan peche. Men, mwen te repanti. Piske mwen te repanti, mwen te fè efò, mwen te nye tèt mwen pou mwen obeyi tout sa ki Jezi t ap di m. Jezi te wè mwen t ap fè efò. Jezi t ap wè ki mwen te nye tèt mwen, mwen te touye egzijans lachè m pou mwen obeyi l. Poutèt sa, Jezi te posede m. E se menm bagay Jezi vle fè, Jezi vle fè avè w. Men, pou Jezi fè tout bagay sa yo avè w, ou bezwen renmen l, men ou bezwen obeyi l. Ou bezwen nye tèt ou, touye egzijans lachè w, tout vanite w genyen, tout lide w genyen, tout panse w genyen. Tout vanite, tout ògèy ou genyen, ou bezwen nye tout bagay sa yo, e ou bezwen obeyi l. Ou bezwen obeyi l. Epi tou, obeyi bagay pi konsekan. Tout kòmandman Bondye se pi konsekan. Men bagay pi konsekan se ou mete Bondye nan premye plas, plis pase paran, plis pase fanmi ou, plis pase pozisyon ou genyen, plis pase lajan ou genyen, plis pase tout bagay materyèl ou genyen, paske tout bagay va peri. Anlè tout bagay. Si ou pa mete Bondye nan premye plas, ou va anpeche Bondye posede ou. Se petèt sa ki egziste anpil moun k ap mache nan twonpe. Poukisa? Paske yo ap di konsa, mwen renmen w Jezi. E poutan, yo ap pale, yo ap renmen Bondye, Jezi sèlman nan bouch. Paske nan pratik, yo ap mete lòt bagay nan premye plas. Yo ap genyen egoyis, yo gen ògèy, yo ap mache, yo gen malis, yo gen malis, yo ap gen move je. Lè sa a, anpil moun k ap mache konsa ap kwè nan Bondye sèlman nan bouch. Men lavi yo, lavi yo, lè yo ap wè tèt yo nan miwa, yo ap mache mal. Yo ap mache mal. Konprann, mezanmi. Men, eskize m, eskize m, m ap sorry. Mwen p ap vle pase w nan betiz. Mwen vle sèlman eksplike nou, lè yon moun gen revelasyon Jezi anndan tèt yo, yo ap va mache byen. Yo va mache byen. Menm devan moman difisil. Lè sa a, ou ap wè anpil moun sou lemonn k ap mache mal, e lòt moun k ap mache byen. E mwen p ap di nou nan sans espirityèl. Men malerezman, se pa tout moun ki vle mete Bondye nan premye plas. Demen, n ap kontinye pale sou tout bagay sa yo, paske mwen deja pale anpil. Men, nou bezwen konnen ke lafwa ak renmen ap mache ansanm. Renmen ak lafwa, yo ap mache ansanm. Lè sa a, tout moun ki gen lafwa gen renmen. Tout moun ki gen lafwa gen renmen, tout moun gen renmen gen lafwa. Demen n ap kontinye pale sou bagay sa yo. Si w vle aprann sou tou sa ki vle di vrè renmen, vrè lafwa, chak jedi nan sèvis Thérapie de l'amour, Renato ak Christiane, yo la chak jedi nan Tanp Salomon, yo ap anseye, yo ap mete tout fòs yo, yo ap pataje tout eksperyans yo te pase, yo te fè. Yo p ap anseye senpleman yon teyori, yo ap anseye tout sa ki yo te aprann, yo te marye, yo gen yon bon maryaj. Nan tout Legliz Inivèsèl, tout pastè gen yon bon maryaj. Paske si yo pa t gen yon bon maryaj, yo pa ta kapab anseye nou, konprann? E mwen konnen sou tout bagay sa yo paske mwen gen yon bon maryaj. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen nan non de Jezi. Amèn.